lakay mwen, m ap dòmi, m ka al lakay mwen. Jodi a, m al travay, men pran ti lè deyò a. Ou wè sa m pral fè la men. Mezi voye youn nan medam yo fè madanm mwen vin kote mwen. Fè madanm mwen oubyen youn nan yo pase nan wout lan la. Lè jodi a la m pa sou anyen. Kisa cheri, w ap dòmi anbrase m, sa m gen avè w? Kòman sa? Wi. Demwazèl ki te konn fè avè, ki te konn fè avè nou avan y ale. Wi, m gentan konn ou t ap di m sa. M pa mande w pou sa, m mande w kisa l ye pou ou. Li pa anyen pou mwen, oke. Li pa anyen pou ou. Bon, l di se madanm ou li pou di l pa anyen pou ou. Kòman sa? Li si pa anyen pou mwen, cheri. Se poutèt sa ke aprè m ap ede rele w la m pa ka jwenn ou. Kòman eksplike sa w di sa? Mete m sou lis nwa, cheri. Men se sa. Ok, demwazèl la e pa anyen pou mwen. Bon, e madanm ou li ye? Mwen te di w sa oubyen li te di w sa? Li te di m sa, epi daprè ekspresyon vizaj ou, m te wè sa. Ou santi kòmsi se yon moun ki fòl? Kòman fòl la? Kòman eksplike sa w di a? Ok cheri, ok. Ok, poukisa? Jis di l pa anyen pou mwen. Mwen poukisa w fè tout bri sa yo? Ah bon? Enben, ret avè l kòm se madanm ou li ye. M panse w nan kay avè l. M nan kay avè l? Ya. Ou al lakay mwen deja? Lakay ou m ale. Men e pa kay kote w mete l la. Ok, ban m poze w yon kesyon. Ou pa gen lòt nèg sou menm tou? Non. Jis ou jis chwazi di m non. Ou bare m a youn deja? Jis m pa bare w a youn. Men ou pa bare m a okenn moun tou. Demwazèl la fè pil bri avè m avan yè, l pran lòt zorat avè l ap fè bri, epi tou di sa. Jis ban m di w. M ap tann ou. Ou wè depi lè m avè w la, gen anpil moun ki oze kòmsi frekante m, gen anpil moun ki oze fout avè m, depi lè ke w avè m. Kòman sa? Kòman eksplike sa w di a? Se nèg ki dwa wè m li tèt li pati. Kòman li wè w tèt li pati? Ou fè m ri, li wè w tèt li pati. Kèt pwoblèm mesye. Sa gen pwoblèm la wi. Map fè yon bagay pou li, map tann nèg la menm, nèg la pa janm vini menm. Lè banm jere yon bagay pou li, tandiske menm, pa janm wè. Kounya l pral di konsa se mwen kap pase nan tout bagay sa yo. Shit man, gade yon game map viv man. Fuck! Lòt blòdè a menm, kòmsi misye sou kou, pa janm wè misye. Sa ou di depi lè li tèt li pati. Esplike m sa. Jis poukisa ou pa vle kwè m? Paske mwen e manti w ap ban mwen. Manti m ap ba ou? Ya. Depi lè m avè w, konbyen fwa ke ou pran menm ban manti? Jis esplike m. Kounya la w sot ban m yon manti paske w di m konsa demwazèl la pa madanm ou. Jis mwen di w li pa madanm mwen. Kisa w chwazi fè nan sa? Paske m di w li pa madanm mwen, m ba w laverite. Jis paske m wè w kanpe sou ban m vag. Ou wè sa tou? Sou ban m vag? Ebyen ok. M ap eseye tete chans mwen yon dènye fwa ankò. Se pa kòmsi w ap eseye tete chans ou. Eseye m ap eseye paske pou sa m wè ki te pase avan yè la m pa ta renmen l pase ankò. Shit man. Wè, wè Lidza. Lè l ap pale avè m nan, li poko janm reponn mwen non, men se kòmsi li te renmen. Pou jan l ap tèks mwen la. Bèl ti mesaj l ap voye. Yon jou mwen cheri mwen lanmou an pi bèl la vin pi bèl mwen kontan. Pase krèm pou timoun yo 30 dola. Ou gon zanmi m ki bezwen rekonèt ou tou wi. Jan m esplike misye de ou a menm, se yon bèl fanm ou ye menm. So, se yon fanm ki prè pou marye avè l. Sa fè. Men li m vin pou ou. Poukisa cheri? Paske si l wè m ap ti wòch nan lari a, ou mèt konnen l konn sa. Poukisa? Waw. Ok cheri. Sa di m ap fè w fou. mwen m pral pou rezon. M pa kwè m t ap fè yon bagay konsa non. Mennen mwen pou ou. Ou konnen mwen non. Ou konnen m ap beze dòk. E ou menm avè, m pa konn kote w fè. Mwen sèlman leve w pati menm, m pa menm m rele w nan telefòn m pa janm tande w. M pa t gen kote m t ale. M pa t gen kote m ale. Si w te di m kote ou t ale men m enkyete pou ou dèske m konnen depi w sòti ou pa mande pou w vini. Mwen kontan sa. M pa swete sa. Sèlman, èske w kwè la pou n ale? Fon ti suk. Sèlman. Ou konnen sèl ou genyen? Wi, baby. Sa wè sa fè de fwa m repete bagay sa. E m ap sispèk ou lontan. M ap siveye w lontan. Kòman sa? Ou konnen sèl ou genyen, cheri. Ok, m ap siveye w lontan. Mistè Blanc. Oh, Jonathan. Oh, hey! Gade mwen se jè, mesye. Sa gen tou, man? Poze, men. Pèdi kontak ou nèt, men. Ah, konnen, men. Sa k ap fèt, men? Ah, gade. Yo, vin chita, vin chita. Nan zòn nan, wi. Zòn nan m rete, wi, frè. Enben ok, m ap jis eseye pote chans mwen, mwen dènye fwa ankò. Pou sa k te pase avan an, paske. Bon, li p ap pase a si m te di ti dam nan pa anyen pou mwen, ok? Li pa anyen pou ou? Non. Li pa anyen pou ou? Non. Ou kwè? Ou si? Wi. Li pa renmen m ba w manti, li pa renmen m ba w manti. Se gason l ye. Non. Sa k fè w di sa? Paske nou menm gason, pawòl nou pa janm dwat. Si m ta ba w manti, ou kwè m t ap ba w manti? Ah bon? Ou ka kòmanse kounye a, sa pa anyen non. M sonje tèlman te konn m pase tout karyè deja. Karyè nou pase a pa ka fè w pa twonpe. E l pa ka fè w pa bay manti. Yo, sa regle menm? Poze men, nèg ap brase. Brase menm. Alèz monchè. Nèg pap dòmi non frè. Kouman w fè fè zòn sa menm? Sa k regle? Byen di men. M fèk vin nan zòn nan, m kwè jodi sa fè m 2 jou. Manti. Wi menn. E wè kote w rete la menm? La w rete. Kiyès moun ki mennen w nan bwen sa la menm? Ou byen di mennen w patnè m vin la menm. Ou patnè a? Se m kite misye lòt bò a. Monchè baz, pou m byen di w menn, m ap chache w lontan m pèdi kontak ou menn, m ap chache w lontan menn. E m di w menn, se nimewo m te gen pou ou a m pa janm jwenn ou sou li tou non. Ah, m chanje nimewo monchè men m pa janm ka jwenn ou, m chanje nimewo menn. Mwen fè rechèch sou sa, ah monchè, pou m di w sa menn, pandan m ap di w sa menn. Yon nèg ap bras menn. Ou lage nan vye game nan menn. Oblije m oblije paske nèg bezwen kòb menn. Ki game? Men ap chache yon nèg pou mete m a la rechèch la menn. Pou m kapab jwenn nèg la menn. Pou m di sa menn. Kiyès li ye? Yon sèten vye jwè foutbòl menn. Mete m a la rechèch misye menn. Nenpòt jan m jwenn misye m ap pete tèt misye menn. M pap ba w manti. Paske m bezwen kòb menn. Ay, kòb la bèl nan afè a. M pap ba w manti. Bèl kòb. Kès nèg pa m nèg pa fè kou rate monchè. Kès ki jwe misye sa? A baz, on bòde. Bòde moun ki konn jere kou a menm. Gentan zam gentan tonbe tout bagay menn. M pap ba w manti, li lage m sou yon kou avèk yon lòt patnè menn. M t ap tann misye la menn, m pa wè misye menn. M pap ba w manti menn, nenpòt jwenn m jwenn nèg sa frè, paske m bezwen kòb menn, m bezwen bèl menn. E nan jan de bagay sa w lage kò w menn? Ah, m oblije wi bon, bon lavi a pa ofri m anyen, m oblije wi frè. Monchè, e mwen ki t ap swiv la menm? Hein? E mwen ki t ap swiv la? Konsa, yo pa menm, tout moun pa gen menm kè, menm pa menm ideyoloji menm. Non, m pa di w serye non. Patnè m di w la menm. Ou wè, premye fwa m fè jwenn la menm, premye fwa m jwenn. Pou m byen di w menn, kote m te rete a menn, li te ban m yon cho menn. Se pa pou m pale bòs Golo. Ok. Pa bliye pa w ka fè bonè lavi m. Kòman sa? M kite nenpòt fanm. Men se yon fanm. Gad pa konsa. Ramen. Ramen best. Yes. Cheri, se Ti Benson. De, Wincha. M panse w t ap tou kenbe men an mwen menm. Non. Bon, bon, menaj, ou fè m fè prezantasyon. M ka kenbe men. Cheri, yon prezantasyon ka fèt deja, non, oh. M di sa. Men a fè jalou sa, monchè. Bon, jan misye kenbe men an la. Ok, bebe, relax. Mèt la e zanmi nou ye mèt la, ou fè m fè prezantasyon an menaj. M ap kenbe ti men m balanse m avè l, apre sa m lage l, mèsi. N ale, misye pale m anpil de ou menm vrèman, wi. Paske l di m kòman l renmen w anpil. Chak lè nou anba, li toujou ap esplike m anpil bagay de ou. Li pa di w ke m renmen l tou? Li pa tèlman esplike m bagay de ou menm, men toujou di m tout sa l gen anvi de pou ou, kòman l renmen w, tout sa. Ok. Fè mwen janti. Non, oh, sa w ap di la? Fè mwen janti. Sa w ap di konsa mèt la? Bon, ban m di w, wè fanm sa fè. Se madanm mwen. Madanm. Poukisa w di sa la mèt la? M di w sa. Wè, fò w fè prezantasyon jodi a. Sa mèt la pa yon nèg pral pran menaj mèt la. Ou jis fè m prezantasyon, e pa paske m bon zanmi w ki pou fè m prezantasyon avè w. Ok, ok, m ta swete sa pou ou. Wi, paske m bon zanmi w mèt la, ou fè m konfyans men fè m fè prezantasyon a menaj ou menm. Sa pa anyen monchè. M te ka fè sa tou mwen. Bebe ase. Depi w bay, w al madanm ou, m ap touye w wi frè. Di konsa, ki bagay ki sa? Bon leve depi e piti mèt la e w ap. Non, depi madanm mwen m jalou. Madanm mwen konnen m jalou. Pa monchè, sa pa anyen monchè. Se te yon rèl bèl ti nou te wè ansanm jodi a. Nou te wè yon lòt fwa n ap wè ankò. An de pa di bòs Golo wi menm. Ke m wè kiyès. Sa e danje yo ye frè. Bon, m sonje m te fè klas a misye tout sa menn. M byen di w menn, rezon k fè m vin nan zòn nan la menn. Se nèg sa yo menm ki fè m kite zòn nan. You know, m te pran nan cho a nèg sa yo because m te wè nèg yo t ap maltrete yon patnè m just al gade. Oh, nèg yo te fè m pase nan kou a tou frè m. M te fè pran plizyè sabò menn. Oh, ou pa t konnen menn. E menm mwen ki Jojo Boy la wi menn. Ou ki Jojo Boy la? E pa vre, e pa vre monchè. Gade, ou menm ki Jojo Boy la menn. E pa vre monchè. Ou fè m sezi mwen. Wi menn, paske mwen lè w di m yo ba w chèche Jojo Boy la menn, m etone menn. Chita monchè menn. Yo, yo sa pa bon pou ou non menn. Fè m sezi menn. Ou menm ki Jojo Boy la? Wi. Sa mande anpil reflechi wi monchè. Kidonk baz, nèg yo fè m kite zòn nan menm, yo, m pa jwenn kote m vini menm. Se yon matant mwen m gen dèyè a, m just desann avèk patnè m nan. Konnen, matant mwen li, li pa fanmi misye. Misye just ret nan kay la. Sa fè m pa wè m a misye la menm. Tèt ou manke fèt la. M vle di m e Golo ba w jere misyon an? Baz pou m byen di w, Golo pa ban m jere misyon. Golo pa ban m jere misyon paske m pa gen kontak nèg sa yo, m pa pale a nèg sa yo. Se yon lòt patnè menm ki ban m jere misyon an. Oh! Ki pa fè ki te fèt sou mwen la? Bon m di w tèt ou gentan fèt deja. 7 mwa nan sèkèl ou poko ye frè. Tèt ou fèt deja. Kè. Men ki w ap jere sa menm? Baz, patnè ret patnè nèt. M konsidere w tankou yon fanmi menn, depi lontan menn, tankou yon fanmi menn. Pase avè m ou leve menn, tout bagay sa yo menn. Shit. Kidonk vi w an danje la wi. Vi w pi an danje pase m wi frè. Non, vi w an danje. Vi w pi an danje monchè. Paske tèt ou gentan fèt. Bon, ou pa konnen chak misyon ba w jere menn. Ou an danje tou wi. Sa k pwoblèm nan? Gen la frè. M t ap tann ou la menn. Chita, chita non frè. Wi menn, Jonathan menn. M t ap pale w de misye depi lontan sa menn. M pale de misye men m pa wè w di m anyen ankò. Pandan m ap di w sa, se misye menm, se sou misye yo ba nou jere kou a menn. Misye k rele Jojo Boy la. Se misye yo ba nou jere kou a, men misye. Bon frè. Kidonk, e a misye ba w jere misyon? Baz pou m byen di w, menm lè mwen m pa ta fann tèt ou, sa vle di depi misye ta kwaze avè w ade, misye t ap gentan fann tèt ou. E sa fè m di w mouri deja. Gen bon chans wi. On dènye kout plim m pral fè, on dènye kout plim m pral fè paske m gentan sann deja, m gentan flanm deja. Paske m pa ka tiye w pou kòb menn. Paske ou gentan nan mwen deja menn. Paske nenpòt sa m bezwen ou gen dwa, ou ka ban mwen menn. Paske n ap viv lontan menn. Bon, kote misye m t ap vin la pou m ta akonpli misyon an? Bon pwoblèm menn. Bon, misye vin di m sa. Yeah. Kounya la, kòman n ap jere, kòman n ap jere bagay sa la? On lòt fason pou fè l wi la. Se ou pou reflechi pou fè sa w fè a. Mwen m gentan abandone deja, m pa ka al pete tèt nèg la pou kèk fucking kòb menn. Bagay frè m ye deja. Men se misyon li ba nou akonpli. Kòm ou pa la avè m, m pa konnen. M pa konn sa w ap fè. Monchè, frè m li ye, m pa nan bagay sa monchè. Men e kòb la? Se ton lòt nèg. E kòb la? E kòb la? Kòb, nou ka toujou jwenn kòb monchè. Nou ka toujou jwenn kòb. Kòm misyon te ba nou akonpli, bon. On kòb ap pèdi, men si w tiye yon moun, bon. M pa kwè l ap bon, l ap bon. Paske misye patnè w li ye, patnè w li ye, m pa konn yon bagay konsa. E mwen ki ta pou di w menm kijan misye chè pou mwen wi frè. Jan, ou wè misye sanble avè m menm. Tout moun di e frè m misye ye, sa m ap di w menm. Li di la li ye frè. M pa konn kòman bòs la pral jere sa, si misye vle kounya la, li vle anfas nou, nou ka anfas li, bon zam gentan mwen. Misye pa deal avè nou, misye pa deal avè nou paske nou pa vle kite kòb li pèdi. Nou menm nou pa pè, nou pa pè. Pa kyè pou sa monchè, bon m gentan gen zam nan men m monchè. Paske depi nou deyò, nou deyò nèt, nou pa may. Nou pa fè. Konbyen nèg ki ba w jere misyon an? Baz, pou m byen di w, on sèl nèg ki vin kote m. Men dil la, ou konnen dil li ye, dil la gen dwa gen nenpòt 5 a 10 nèg sou li. E dil li ye. Men on sèl nèg ki vin kote m. M pa konnen. Bon, men ki jan w panse jere sa ou menm? Bon baz, tout bagay gentan oke deja. Se lavi m ki an danje men m ap fè tout skill fo wi baz. Baz, se pa lavi w sèlman. Lavi m an danje tou paske frè m ou ye, san m ou ye menn. Ou pa konprann non? Se san m ou ye tou menn. Paske m konsidere w tankou yon frè m, tankou yon fanmi menn. Di la li deja monchè, nenpòt moun ki vin kanpe anfas mwen kounya k ap pale monchè, m pete tèt li. Moun m gentan gen zam nan men m deja monchè. Misye pa ka vin pran zam nan men m ankò. Lè ou vle mawon, mawon. Pete tèt ou, pete tèt ou tenten. What the fuck? Mete m sou kou, kijan w ap jere sa menn? Mete m klè. Baz, m twouve w inosan toujou menn. Yo met gason sou ou ade konpa. E sa m di w la, met gason sou ou menn. M twouve w inosan toujou menn. Ouvè je w monchè. Met karaktè monchè. Non men, m konnen men te pou kò m menn. Kòm kounya m jwenn ou monchè, w ap jere sa pou mwen menn. Nan game sa frè, pa gen bagay inosan nan vi sa non frè. Ouvè kò w pou konn sa w ap fè granmoun. Mwen pa depi m leve avè w depi piti pa vre? M pa t gen menm konpòtman avè w, anben m chanje frè. M chanje menn. Misye lwen nan sa n ap di la la. Misye lwen. M chanje menn, paske n ap jwe yon lòt game menn. Nou antre nan yon lòt bagay menn. Yon lòt vil menn. Yo, afè inosan w ap di nan menn, gentan met sa de kote baz. Se vi m ki an danje menn. Men sa w ap fè menn, kòm ou di pou nou rete menn. Men on bagay m ta pral fè la menn, m pap ka twò rete non menn. N ap pale menn, n ap pale menn. Yeah. Rele mi frè. M ap toujou jwenn ou la? Alèz. Epi ok. Enben, lache pye w. Ti jèn pa enteresan. Apa menm. Kòman sa li ye? Sa w fè nan sa menm? Bro, m pap ba w manti, m gentan bay game sa vag wi frè. Non mwen m pa ka bay vag paske misye te la m pa t vle pale konsa pou misye pa di konsa e move zanmi w ye menm. Fò aksyon an fèt wi apa. M pa konn kòman w pral jere sa mwen, m gentan pa si w pa jere kou a pou kont ou, m pa konn anyen frè. Non men misye kòb li di kòb la se li ki te pase kòb la men. Men di w gen, nèg la gen dwa di si m pa ka jere kou a, ou ka wè w kapab yon lòt nèg avè w fè l. Mwen m gentan pa nan bagay sa mwen pase m pa pral tounen yon frè m pou yon fucking kòb men. Non men bon se nan domèn nan nou ye se menm moun nan nou ye yo ba nou akonpè misye fò nou fèl men fò nou fèl m pa konn kisa wap mete si se kagoul wap mete wap kite misye wè wap mete men fò nou fèl men. Kèt sa mande anpil reflechi nan men. Konnen fò nou fèl men fò nou fèl. Men sa nap fè men. Wap oblije frè m dakò frè m dakò pou nou fèl men. Paske mwen pa gen zanmi de kò moun nan deyò m pa gen zanmi men. Vire non frè. Nap reflechi sou sa men. Zanmi men. Ah, sa fè la. Ale ok mèt la. Ok. Istwa nèg la mesye, pou yon ti fanm wi men nèg la gentan ap make m menm. Oh la lap tiye m ba mesye. Oh! Fanm ou pa mal pou gate non papa. rès rad ou yo k lakay la? Rès rad mwen yo? Wi. Ou mèt boule. Ou pa anvi ale? Al jwenn fanm ou an? Jis ou mete m deyò. Sa k fèt ankò? Wi, ou mete m deyò, jis m ap dòmi kay manman m, rès rad yo mèt boule yo. Wi, w ap dòmi kay manman w? Wi. M ap met dife ladan yo, wi. M ba w aprèmidi a la pou w vin pran rad ou yo lakay la. Jis m pa bezwen, se vye ranyon, jis ou mèt boule, fè sa w vle avè yo, oke? Li wè pou yo de ranyon kounya, ou nan bòl grès ou. Lè sa bon. Di l bon. Èske bòl grès la, silvouplè? Donk, ou di m kounya, w ap pede rad ou ranyon kounya. Si m marye avè w, m marye avè w. Ou marye avè m. Se kanmenm jis ou mete m deyò. Tèt chaje. M pa nan diskisyon avè w. Kijan maryaj sa ye la? Konbyen tan w gen depi w kite lakay la ke m nan yon diskisyon? Sa se yon vrè lanmou, pa vre? M gen 3 mwa, deyò mete m. Waw. Epi poukisa tout sa? Ou mete m deyò jis ou di m ke ou pa konnen m se yon gason ankò. Sèt! Mwen se yon ti kal la yon ti tan m ap pran. Sa k pase? Sa k pase? Chita la, m pa ta vle twòp mwen fin deja. E rad ou yo wi, nan yon lè m di pou al retire lakay la. Mwen di boule, ok? Boule yo. Boule yo. Pa gad sou ankò, sèt. Mèsi, bye. Anpil sa preche, tande.